Gen moun, Guerrier, ki p ap janm renmen w. Klè. Kèlkeswa sa w fè. Kèlkeswa sa w di, kèlkeswa sa w fè, li p ap janm renmen w. Otreman di, pa gen anyen w fè, pa gen anyen w di k ap bon pou li. Donk, si w pral konsidere moun sa a nan yon travay w ap fè, monchè, w riske pa janm alèz nan tout lavi w. Wi, w ap pase akote. Paske moun sa a tou kareman l genyen yon ide tout fèt sou ou. Sa vle di, ke Guerrier mete yon kostim, n ap di, a, kisa Guerrier met sou li la? Ke Guerrier mete yon chemiz, n ap di, kisa Guerrier met sou li la? Ke Guerrier ta vin a chemizèt, ta vin a do touni, nenpòt jan w vini, l t ap gen yon bagay pou l di. Se menm jan tou. Si genyen yon kòmantè w ap fè la, se yon bagay, nenpòt jan w fè kòmantè la, Guerrier Dézèl, moun ap voye w lè l pa ta voye w. Wi, wi, wi. Pa konn si w konprann. Gon dezyèm kategori moun, Guerrier Dieuseul, e ki tolere w a lekstrèm. Sètadi nenpòt sa w fè bon pou yo. Bon pou li. E li trè danjere. Wi. Nenpòt sa w fè, nenpòt sa w di bon pou li. E kategori moun sa yo, Guerrier, wi, yo renmen w, yo se alye w, nan langaj etchèmay la, yo se sòlda w, men yo p ap ede w avanse, Guerrier. Paske moun sa yo p ap gen kouraj lè w fè tenten an pou yo di w fè tenten. Yo p ap gen kouraj lè w di betiz la pou yo di w di betiz. Yo p ap gen kouraj pou yo rale zòrèy ou. Paske tout sa w fè bon pou yo. E menm jan avèk premyè kategori a, se yon dezyèm kategori ki trè danjere tou, Guerrier. Ki p ap ede w avanse. Exactly. Gon lòt kategori, Guerrier Dieuseul, e m panse se pou mwen menm pi bon nan tout kategori moun sa yo, k ap apresye sa w ap fè, sa w ap di, jan w ye, jan w konpòte w anndan sosyete a. Se kategori moun ki non sèlman renmen w, ki non sèlman kwè nan ou, ki prè pou ede w avanse, pou ede w pwogrese, men Guerrier ki konnen tou lè w fè yon bagay pou yo ankouraje w, lè w fè yon bagay ki bon, men lè w fè yon bagay ki mal tou, pou yo rele w dans le respect, pou yo di w, tande non Guerrier Dieuseul, monchè, on ti afè pa mouye, men tèl bagay ki di, men tèl bagay ki fèt, mwen ou menm, ou konprann, m t ap eseye wè l konsa pito, paske m estime, wè moun sa yo, se de moun ki ra, e si w genyen youn ou de nan antouraj imedya w, fè tout sa w kapab pou w pa kite yo ale.